jeneral, an patikilye le nome Hervé Laplante. Mesye a, li akize m ke m se eklerè gang, e l di li gen prèv, li akize m tou ke m gen chèk ke m ap resevwa nan gouvènman Ariel Henry. Si li di l gen prèv, se devan yon tribinal pou l vin pwouve l. E ke tribinal la ap sèvi kontre mwen menm si mwen koupab. E kont li menm tou, si se li menm k ap fè difamasyon kontre la. M pa gen anpil bagay m ap di, kòm nou ensiste, m te just vle fè yon ti entèvansyon kanmenm pou m di n ke trè pwochènman, la lumière sera faite. Men, nou konnen gen anpil plent ki depoze konsa, atant ou se kisa? Atant ou? Bon, fòk gon egzanp trase. Definitivman. Paske li pa fè pyès sans pou yon nèg chita dèyè yon telefòn pou ap endekse yon lòt nan yon afè de gang, konsideran nivo kriminalite k ap evolye anndan peyi a. Donk mwen menm pèsonèlman, m viktim jodi a, demen se ka ou menm ki dèyè kamera, e aprè demen se ka petèt Hervé Laplante. Donk definitivman fòk gon egzanp trase, e mwen konte tou sou kolaborasyon le nome Hervé Laplante pou l vin reponn kesyon lajistis. Si m koupab, y ap kondane m. Si m pa koupab, ke li menm li pran tout responsablite a. Yon sèten de Hervé Laplante, sou paj li, li ekri yon mesaj konsa: An Ayiti, gen 3 asosyasyon de medya an liy, DHML, Renamel, CEMEL. Anndan asosyasyon de près an liy sa yo, genyen plizyè medya k ap travay pou gang. Pami lèkèl li pral pran Renamel e l ap site jounal an liy TèdActu ki se yon manm Renamel. Mentnan, mwen menm Berkes Tidor, an kalite de prezidan Renamel, nou menm anndan Renamel, donk Renamel regwoupe depi 2020, depi kreyasyon li, 13 medya an liy, ki se Jino 7, Vann Bèf Enfo, Rezo Nòdwès, TèdActu, Kapdi News, Kripfou Enfo, Haiti Tweet, Haiti Standard, Haiti 24, Kreyòl Enfo, Près Lakay, Le Petit Journal, La Brève Info, ansanm de près sa yo, nou konnen se de jounalis ki pase de prezantasyon anndan peyi an, ki jounen jodi a patwon de près an liy sa yo, ki dote de tout yon ansanm de moralite anndan peyi an. Donk, nou menm anndan Renamel, nou pa konnen nou genyen medya, nou gen jounalis k ap travay pou bandi. Lòske konfrè lan di li genyen prèv de sa ke l di an, nou twouve ke l nesesè, nou menm dabò antanke enstitisyon moral ki leze, paske li atake moralite enstitisyon an, paske si ke ou di gen plizyè nan nou k ap travay espesyalman, ou di gen youn nan nou ou mansyone k ap ki se relè gang nan Dèlma, se plis ke enpòtan. Nou te sòti nan menm jou yon kominike de près pou n te mande li pou l te retrakte sou pozisyon sa. Malerezman, olye ke l te retrakte, kisa l fè? Li di ke li konfime e li reyafime sa ke l te di yo, e li asime l, e paske l gen prèv de sa ke l di an. A tèl pwen, mwen, kòm prezidan, e li pral pran foto m avèk yon mesaj ranpli de diskriminasyon, kote l pral poste sou paj li, pou ke li kontinye atake Renamel e avèk tout yon ansanm de definisyon. Malerezman, nou menm, nou, petèt li te kapab swete pou nou rantre nan yon ansanm de polemik ansanm avèk li. Nou se òm enstitisyon, nou kwè nan kesyon jistis, piske li di l gen prèv, meyè fason pou ke li vin pwouve sa ke li di yo, se devan yon tribinal. E se rezon sa ki fè nou menm anndan Renamel, nou konstitye kabinè Mèt Maisonneuve Marc Antoine, e ki akonpanye de Mèt Nathalie Delisca, ki ansanm avèk nou. Jounen jodi 11 out lan, nou vini nan tribinal, e nan pakè, nou vin e pote yon plent e nou vin sezi tribinal lan pou nou kapab e omwen vide kontansye sa oubyen pote limyè nan kesyon sa ki genyen an. Paske nou kwè kesyon banditis sa se yon bagay ki dwe fini. E si zanmi an di l gen prèv, sa ap ede peyi an e sa ap ede Renamel. Donk se objektif la ki fè ke kabinè a konstitiye e ansanm avèk mwen Mèt Maisonneuve Marc Antoine, donk ki prezan, ki sot depoze plent lan, ki sot akonpaye nou nan kad demach sa yo. Plent nou sot depoze a, se pou Hervé Laplante. Nou konnen depi dimanch ki te 7 out, si je ne m'abuse pas, kote ke Hervé Laplante te akize Renamel ki se Réseau National des Médias en Ligne e tèt d'Actu ki se Teddy Ralph Erol, Erol Ralph Teddy, kote ke l di ke Renamel e tèt d'Actu, moun sa yo se rezo gang, y ap travay pou gang. Men nou konnen jounen jodi a, nan tan sa n ap viv la, fòk difamasyon, afè lè moun nan rete, li di sa l vle de ou, sa l vle sou ou a, fòk sa sispann. Nou menm nou la jodi a nan pakè, nou sot depoze plent lan e jan w ka wè l, se sa se akize plent lan. Men, vwasi. Sa se kote nou siyen, mwen menm Mèt Maisonneuve, Mèt Berry Exidor, epi Tèt Dakti siyen. Nou depoze plent sa, se pou Hervé Laplante, jan m sot di talè a, pou nou vini envite, alò pou komisè a, eskize m nan pakè a, pou l envite Hervé Laplante pou li vin di kote ke, kòm li di li detyen de li anpil prèv, kote ke Tèt Dakti e Berry Exidor, via Renamel, enplike oubyen se antèn gang yo, nou te envite l, komisè a ap envite l vini avèk prèv sa, ansanm prèv sa yo, pou l vin montre kote ke mesye sa yo, reprezantan Renamel la e Tèt Dakti, gen bon relasyon, bòn relasyon ansanm avèk chèf gang sa yo. Nou la, ankò yon fwa. Men nou konnen Hervé Laplante pa an Ayiti, kòman demach yo ap fèt pou si l pa ta vle vini, kijan sa kapab abouti? Bon. Si l pa ta deside antre an Ayiti. L ap rantre kanmenm paske dosye a prale de kabinè denstriksyon paske li fèt, li Etazini se vre men li pa domisilye Ozetazini. Li pa domisilye lòt bò, se an Ayiti li domisilye. Donk, domisil koni l se an Ayiti li ye. Depi dosye a rive kabinè denstriksyon, y ap envite l, li pa ka pa rantre pou l vin reponn kesyon kabinè denstriksyon. Mèsi Mèt Nathalie Delisca.